Bonjou bonswa fanatik foutbòl, byenvini sou Gòl Ayiti Aktyalite. Federasyon Ayisyèn Foutbòl prezante kalandriye preparasyon grenadye U17 yo ki kòmanse madi 15 jiyè an pou Mondyal Kata 2025 lan. Seleksyon ayisyèn U17 la ap rasanble ann Ayiti pou jiska 20 dawout k ap vini la anvan pou l rann li nan peyi Jamayik 31 dawout pou rive 14 septanm. Dènye faz preparasyon an ap gen pou fèt nan peyi Espay sòti 15 septanm pou rive 31 oktòb 2025. Seleksyon ayisyèn lan ap gen pou jwe nan gwoup E an kont Ejip, Angletè ak Venezyela pandan mondyal sa. Nan kad dènye faz eliminatwa mondyal 2026 lan, Federasyon Ayisyèn Foutbòl lan chwazi Kiraso kòm syèj pou resevwa match li yo. 3 match seleksyon ayisyèn yo ap gen pou jwe nan Ergilio Hato Stadium nan ki twouve l nan Willemstad, kapital peyi Kiraso. Akoz sitiyasyon sekirite peyi a ki pa stab, seleksyon ayisyèn yo oblije resevwa tout match yo nan peyi etranje. Nan dènye faz sa a, Ayiti ap gen pou jwe kont Kosta Rika, Ondiras ak Nikaragwa. Yon bon nouvèl pou foutbòl ayisyen an avèk Loudjina Etienne ki se nouvèl jwèz FC Fleury. Ansyen atakan entènasyonal U17 lan siyen ofisyèlman pou 2 sezon avèk Wouj e Nwa yo k ap evolye nan Akerma Premier League lan. Grenadye 18 lane an ki te meyè jwèz eliminatwa Konkakaf U17 2024 la pral kapab evolye bò kote konpatriyòt li Batcheba Louis. Defansè entènasyonal ayisyen Steven Ceant siyen wikenn pase an nan klèb fransè AS Sepriès k ap evolye nan Nasyonal 2 an. Grenadye 33 lane an t ap evolye sou koulè La Roche VF sezon ki sot pase an kote l te jwe 24 match. Steven Ceant ki se yon abitye nan foutbòl fransè an pral kapab konnen yon lòt eksperyans nan Nasyonal 2 an. Atakan entènasyonal ayisyen Duckens Nazon se nouvo aksyonè yon pwojè AS Côte de Nacre, yon klèb fransè ki apèn pran nesans. Grenadye an ki egalman jwe wòl anbasadè nan jèn klèb sa ki twouve l nan vil Caen pral kapab akonpanye devlopman spòtif klèb la pandan lontan. Real Madrid anonse pou sèlman sezon 2024 2025 lan li rantre yon kantite lajan ki estime a 8,18 milya ewo. Koze transfè jwè pa antre nan kantite kòb sa. Mèsi tout moun n ap kwaze nan yon pwochen edisyon.